Konsa. Si mwen retire kagoul la, Marou tou pèdi. Ou pa gen bèl berejèn. Marou tou pèdi. Marou, chat sa n ap jwe avè l la. Ok. Tout kò w. Faby, fè m wè tout kò w. A pa fè sa. Mwen m pa voye chalè mwen menm. Mwen m son fanm ki twò kare lè m pale m pale. Zen an pwès maten an. Lè mwen k vin fè live la. E nou k gen live lakay nou wi. Ou gen pou èl la dous non. Ale non. M ap koupe w, m ap koupe w byen koupe. W ap koupe m lè fini pou m wè sa k pi dous. Pou di èske se konyen pa m nan k pi dous oubyen pa w la k pi dous. Men fòk gon jij nan mitan nou. Kiyès k ap jij? A m pa konnen gen youn dèyè w la, fè l jij. N ap pran misye pou jij. Non, tande, si e li k jij, tande, tande, si e li k jij ou pa di e paske e ansanm avè m li ye, ou menm ki pou vin a jij ou. Ou mèt pran yon moun pa w pou jij. Ah, yo pa vle al avè m. Mwen m gen grenn nan bouda m pou m rive kote w wi mwen menm. Moun nan gen dwa pa vle fè jij. Non, tande, ah, tande, pale a moun nan alèz avè l. Di l on pa ou prale. Ou gen dwa fè moun nan pale avè m anvan. Izo, si w pa koupe pye, m ap pran avè w Izo. M ap vin ba w pèp sou TikTok wi. M ap fè w al lakay ou a tout alsiyis ou. A tout alsiyis, tout lè w rive lakay ou. Izo, m ap vin kraze live ou a la, tande m w ap byen pase la, mwen m te jis pase ba w love la. Ou konprann e konsa m ye, m pase m bay love la. Mawozo deyò la pa konn pale li menm. Tande, m on moun anba live la, k ap di l ap jij wi. L ap jij kote l? Kote l? Ekri ankò moun nan. Pa gen moun, pa gen moun ki tande sa m ap di non. E nan kas wi. Pa gen moun ki tande sa m ap di. Sa w di yo. Ok. Ki moun k ap radote la Izo fè lapè ak Chris? A tout alsiyis ou m t ap fè al lakay ou, rive lakay ou, y ap mande sa w gen, w ap di e bèt k ap mòde w. Ok, Izo konbyen mèt ou mezire? Izo, non, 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 konbyen mèt ou mezire? Ban m, ban m, ban m konbyen santimèt ou mezire? Fò al lakay ou a tout alsiyis ou, sik ay, sik ay. Bon, bon. Izo, bon, ok, met kamera nan devan konsa Izo. Mete l nan devan konsa. Pou mwen gwosè bagay la. Wè mwen menm, on boul sik mwen ye a, sik manman m te koupe lonbrik mwen lè l t ap koupe lonbrik mwen. Izo fè m viv sik la! Mwen m pa dakò w ap voye monte, fè m viv sik la. Mwen m son bagay mwen, m pa renmen moun fè djòlè. Tande, ou wè lè m fin jwe match la, lè m fin gen yon, fò w moute live ankò pou di konsa, ah, Izo dous vre, Izo dous vre. E sa yo di w? E sa yo di w? E sa w pral di? E mwen menm? Izo, wè mwen menm? Ban m eksplike w byen. Mwen m pa fè foulay. Ok? M pa fè foulay, m pa voye moute pou m di w men sa m gen nan mamit mwen, men kiyès mwen ye, men ki moun m pa ye. Pa ban m defi. Ou wè depi w ban m defi, m ap leve l. Epi m ap vin sou TikTok. W ap live, m ap live. M ap vin sou TikTok e m ap vin fè moun pou ou. Mwen, non. Tande, m ap pran menm langaj ou, m ap di pale. Tout moun ap di ou m pale, m ap di nou pale, kite l pale. Epi m tou pale. Enben pa gen chalè. Men kilè n ap fè kwazman sa? Kwazman, lè w vle. Paske fò, paske moun pa, paske wi, moun pa janm ban m defi. Moun pa, Izo! A manch ou gwo nèg, mwen menm toujou di w sa, a manch ou gwo nèg. Ou pa gwo nèg pou mwen. Wi, a manch, e manch, e manch li toujou ye, a manch m ap dous, e manch. Bozo ti baz, bozo. M pa pè moun. M pa pè moun. Piga, piga, piga lè m di w konsa, m bezwen dezèdtan la, ou pa ka ban mwen. Tande. Ou wè si m fè dezèdtan ap fè bagay ansanm avè w, w ap twò dous, li p ap bon pou ou. Ou gen dwa pase, pandan w ap pase kote, fomi anvayi w, myèl anvayi w. Sa vle di, tande, lan 15 jou, wè mesye, lè m rive. Nan 15, 20 minit, tande, nan 15, 20 minit, ti match, m fò bay tout, tande.